Mezanmi gade kijan Julissa touye papa l. Ann swiv kijan sa te pase avèk Julissa, Nati, Jam. Non, m pa ka konprann bagay sa. Ak Pè Dòy. Kèt mesye, pitit fi ou nan yon ti dam bò lakay lan, franchman m pa ka konprann li. Tifi a deraye, li deraye, li deraye, li bay pwoblèm nan zòn nan. Tout mesye se li, tout moun se li. Oh Bondye papa! Pa konn sa pou yo fè avèl. Men, avan è la papa l fè yon aksidan. Papa l manke mouri. Okontrè l ta pran sa kòm yon egzanp, li ta wè yon bagay rive papa l ta fou kalme l. Li la pi rèd, fè non l ap site nan Pòtoprens. L apèn fèk sot andeyò. Ah ka grav humm. M pa konn sa pou yo fè nan peyi sa la humm fòm ta jwenn li pou m esplike l bagay sa. Nou la, kijan w ye? M tande w ap pale pou kont ou, sa w genyen? Ah, medam nan lari yo, m k ap bay pwoblèm. W ap di sa konsa menm sa w fè antre yon jèn fi deyò a la. Bon, bon, bon pran zen. Nan mitan mesye yo. M sezi, mesye yo tèlman ap pentri l deyò a la, sa fè m mal anpil. Granmoun yo gen rezon di konsa, pitit fi se manje ranje wi. Kite yo, kite yo, yo gen pou yo wè sa pi devan. Kite yo fè tenten, kite yo fè tenten. Anmwe mon konpè, kote peyi sa prale? Ah, enben, pwoblèm prezidan. Eey bagay sa fèm mal anpil anpil. Pou byen diw kijan fiyèl mwen ye? Kijan lap bouje nan kay la la? Anfòm, anfòm. Li anfòm? Wi. Ki aktivite l, kisa lap mennen, kijan li ansanm avèk lekòl la? Bon timoun, bon ti bagay. Papi! Wi. Bonswa parenn. Fiyèl, kijan w ye? Mwen byen wi papi. M te di w m tap prezante w moun. Mennaj mwen l ap vin jodi a. L ap vin talè la li nan wout talè m pral chèche l ban m rele pou m konn kote l ye. Tèt chaje prezantasyon menm. Ebyen oh e konsa wi, nou oblije e pa panye. Sa papi ap tann ou. Cheri kote w ye la? Kote yo a? Konvèsasyon menm. Ok m ap vin chèche w tann mwen cheri. Oblije. Papi, moun nan deyò a wi. Tout bagay sa yo konpè, ou pa janm di mwen. Mezanmi Papi, parenn, men moun nan. Bebe. Konpè, sa m wè la? M poko konprann, m poko konprann. M poko konprann, m poko konprann. Kisa k gen la? Papi, mennaj mwen an wi, sa m te di m t ap pot pou ou an wi. Non, ou pa ka di m sa e mennaj ou, mwen se yon fi. Wi papi, se li m renmen, se li Non, m pa konprann non, poukisa fè m sa? Sa li fè li pot pou mwen wi papi. Non, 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 m pa konprann, m pa konprann, franchman m pa konprann. Franchman m pa konprann, m santi m bouke. Non, m pa ka konprann bagay sa. Oh! M pa ka konprann bagay sa. Se bon pou ou pale pitit moun fi mal twòp.